Bonsoir à tous, ou bonjou, sa depan avèk lè ke w ap gade videyo an. Alò, se aktè pa w la, Rudy Ken, ke w konn abitye wè l sou chanèl Les Innovateurs, e se asosyasyon. Men avèk mwen jodi a, ke m sou yon lòt chanèl ki se Asosyasyon United, ke m ap mande pou nou abòne, like, e se pataje videyo a. Sitou nou pa renmen kòmante, e m konnen se fan pa m nou ye. M ap mande pou nou kòmante paske nou bezwen kòmantè yo tou. E se pa neglije pataje l, fè lòt moun yo wè l. Paske nou gen yon bèl feyton la ke nou pral lage trè byento, trè trè byento, ki se, kòman feyton an titre medam? M panse nou konn non an. On a le même sang. On a le même sang, kòm yo di deja, n ap tann nou. Dakò? Hello mes amours, kòman nou ye? Alò, se aktris pa nou an, Josie, nou konnen l deja. On a le même sang, jan nou sot di l lan la, se yon feyton ki gen pou lage sou chanèl Association United. M ap mande nou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, kòmante, pataje, epi like li. Au revoir! Hello mes amours, kòman nou ye? Se aktris pa nou Samoura. Jodi a m pase envite nou al abòne avèk chanèl Association United, kote nou pral gen yon si bèl pwojè ki pral poste sou chanèl sa. Mezanmi, pral gen bagay! Se ke m ap mande nou voye fanmi nou, zanmi nou al abòne pou n pa rate yon grenn epizòd. Se baw baw! Feyton sa, timoun ka gade l, granmoun ka gade l paske Asosyasyon United se limyè jenès lan, se aktris pa nou an, Jay. Bye bye mes amours! Au revoir! Au revoir. Alò, kòm yo di l deja, n ap tann nou, dakò? Trè byento.